Prezidan Donald Trump deside sispann tout kesyon viza ak rezidans Ozetazini jiskaske ane sa a fini. Se youn nan desizyon ki pa fè chèf dantrepriz yo kontan ditou, sitou pou gwo antrepriz Ozetazini yo tankou Google, Microsoft et autres. Daprè yo menm, yo panse ke desizyon sa a Donald Trump pran an, l ap afekte dirèkteman ekonomi amerikèn nan ki deja frajilize akòz kowonaviris lan. Men Prezidan Donald Trump li menm pou l defann pozisyon l, li di se paske li vle maksimize djòb ki genyen Ozetazini yo, fasilite ke se Ameriken ki jwenn yo ou ankò de moun ki deja Ozetazini. Li p ap dakò an oken ka pou lòt moun vin sot lòt kote, vin ranmase djòb, pandansetan gen plis ke 12 pousan Ameriken ki nan chomaj nan moman n ap pale a. Pou anpil moun, desizyon sa a pa kanpe sou anyen, paske Donald Trump ap pwofite de moman kowonaviris lan pou l fè pase on ansanm de desizyon ke li te bezwen fè depi byen lontan, paske nou konnen Donald Trump se youn nan nèg ki pa janm renmen imigrasyon, li toujou ap chèche on jan pou l tagèt kesyon imigrasyon, li pa vle wè lè moun ap antre Etazini sitou pou vin travay. Ki konsekans sa ap genyen petèt sou mwen menm avè w, oubyen ou menm ki ap viv Etazini deja, oubyen tou ou menm ki konte vizite Etazini? Ki tip de viza ki konsène pa desizyon sa a? M pral eksplike w. Bonjour, bonswa entènèt! Kouman nou ye? Donald Trump se youn nan prezidan nou konnen deja ki fè plis pale de li dènye tan sa yo. Men se pa kounye a, se depi nan moman kanpay misye, misye te fè pale de li konsa. Paske misye se youn nan prezidan ki gen yon ansanm de deklarasyon ou ankò yon ansanm de desizyon l ap pran ki toujou pa kite pèsonn moun san yo pa pale, paske se yon ansanm de desizyon ke petèt okenn lòt prezidan pa t konn pran anvan misye ou ankò pèsonn moun pa ta imajine yon ansanm de desizyon ki parèt tèlman fawouch, tankou pa egzanp, bezwen bloke tout moun k ap antre Etazini. Byen avan m kontinye videyo sa a, m bezwen yon moun ki pou di m ki lè manda mesye sa ap fini silvouplè, paske menm jan ansanm avè w, m ta byen renmen konnen paske m santi misye fè bokou twòp tan paske nèg sa a li kòmanse bay twòp pwoblèm. Desizyon sa a misye pran an se yon desizyon ki ka anpeche jiska 240 mil etranje antre Ozetazini. Tip viza ki konsène yo se tip H1B, H2B, H4, L1, E, J1, e sitou kesyon kat vèt yo, misye li menm li mete restriksyon pou yo pa livre yo ankò. Pou anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, ki enterè misye gen vrèman nan fè sa? Èske n panse jèn sa yo ki sitou konn rantre Ozetazini pou y al pote konesans yo? Lè yon jèn pwofesyonèl ale nan yon peyi, se avanse l al ede peyi a avanse. Èske vrèman sa reprezante yon danje pou Ameriken yo? Paske Donald Trump li menm pou l defann pozisyon l lan, li fè konnen ke desizyon sa a li pran l se yon fason pou l fasilite plis Ameriken jwenn djòb, paske anpil nan yo pèdi djòb akoz kesyon pandemi kowonaviris lan. Men kounye a, tip de viza sa yo, ann gade an detay kiyès ki te konn jwenn yo e kisa yo enplike. Viza H1B a se viza ki pou travayè kalifye. Pa egzanp, moun ki konn ale Etazini pou al travay nan endistri teknolojik yo. Tip viza H4 lan li menm, se yon viza ki destine pou moun ki, pa egzanp, w ap travay Etazini, ou genyen madanm ou ki nan yon lòt peyi, li menm lè l pral mande viza, li mande tip H4, se pou koup salarye ki Ozetazini yo. Genyen L1 an li menm ki destine pou manadjè gwo gwo antrepriz yo. Donk, Donald Trump mete restriksyon sou tout sa yo. Pa bliye gen kesyon pèmi travay tou, sa k rele H2B an, ki pou travayè sektè otèlri avèk sektè konstriksyon. Moun sa yo tou, yo rantre anba sanksyon, si nou ta ka rele l konsa, Donald Trump mete a pou yo pa ka jwenn viza pou yo rantre Ozetazini nan moman n ap pale a. Genyen tip viza J1 an li menm ki dedye oubyen ki destine pou chèchè ak pwofesè nan kad pwogram echanj danplwa a, e tou avèk de moun sa yo rele babysitters oubyen lòt moun ki nan menm kategori a, yo tout yo rantre anba desizyon sa a, sa vle di moun sa yo oblije tann jiska. janvye, si toutfwa yo pa ogmante dat lan ankò, pou yo ka gen posiblite pou yo mande yon viza pou yo ka rantre Ozetazini. Men desizyon sa a, pa egzanp kesyon pa livre lòt viza a, li pa vrèman konsène moun ki te deja ap travay Ozetazini. Men pa kont, sa pral gen yon gwo enpak sou yon ansanm dantrepriz ki Ozetazini, sitou pou grand antrepriz yo. Paske pandan ane 2019 lan, Etazini te akòde nenpòt 130 000 viza H-1B, san konte nan vèsyon L-1 an yo te bay plis ke 12 000. Donk, se pou montre w ki kantite moun ki konn rantre Ozetazini nan moman yo jwenn posiblite lè y ap livre viza sa yo. Men, sa a, desizyon misye pran an, li pa konsène pèsonèl medikal ki pral, k ap antre Etazini pou al travay. Konsa tou, li pa konsène moun k ap pral Etazini nan pwogram sezonyè, moun ki pral travay nan agrikilti yo. Moun sa yo, yo menm, yo ka kontinye pran viza san pwoblèm pou yo ka al travay. E se yon kou ki trè planifye e byen entèlijan paske n konnen nan moman an, Etazini bezwen kesyon medikal la, yo bezwen enfimyè, yo bezwen medsen, yo bezwen tout moun ki ka travay nan domèn medikal. Dayè, nou te wè sa, mwa k pase yo, yo te soti yon nòt pou yo te envite tout moun ki ap travay nan domèn sa oubyen gen konesans nan domèn sa a, pou yo al mande viza pou yo ka rantre Ozetazini pou yo ka al travay. Menm jan an, nou konnen, nan moman pandemi an, agrikilti se youn nan pon oubyen se youn nan pilye ki kenbe yon pakèt peyi. Se sa k fè misye tou li pa mete restriksyon sou kesyon agrikilti a, li pèmèt moun yo vini san pwoblèm, menm jan avèk peyi Itali, nou konnen ki bay yon pakèt imigran papye e gen anpil kòb ki envesti nan kesyon agrikilti an, yon fason peyi a, nou konnen prèske tout endistri yo kanpe, agrikilti a li menm ki rete fèm, se li ki sèvi yon pilye ki pou pèmèt ekonomi peyi yo rekanpe. Kanada li menm bò kote pa l ap rele oubyen ap mande favè pou peyi Meksik voye yon ansanm de travayè pou yo, yon fason pou yo ka gen moun ki pou travay nan jaden yo. N ap gen pou n fè yon lòt videyo sou sa pou n ka eksplike w. Men sa k enpòtan se ke lè yon moun ale yon lòt peyi l al travay, an oken ka li pa reprezante yon danje pou ekonomi peyi sa a. Byen okontrè, li se yon eleman ki vin travay pou ranfòse ekonomi peyi kote l ale a, paske li menm li al bay savwafè li, li al bay kouraj li, e ase souvan moun sa yo se yo ki touche pi piti kòb, malgre se yo ki toujou pi maltrete, menm jan nou ka wè prezidan Donald Trump ap fè l la, li non sèlman konsidere lè l bay moun yo viza se yon pi gwo favè, se vre nou konnen viza se yon koutwazi, men tou li dwe rekonèt ke moun sa yo lè yo ale Etazini se ede y al ede Etazini grandi bokou plis. Men desizyon sa a prezidan Donald Trump pran an, li pa fè linanimite ditou. Majorite gwo antrepriz yo te gentan ekri Donald Trump depi davans pou evite ke li pa t pran desizyon sa a. Pami antrepriz sa yo gen Google ak Microsoft ki te gentan pran devan pou rele anmwe pou te di prezidan atansyon, desizyon sa a si w pran l, lefè ke se yon desizyon ki ka konsène antre 200 a 500 000 moun ki ta renmen al travay Etazini, e moun sa yo ase souvan se moun k al travay nan endistri teknolojik la nou konnen ki trè trè krisyal pou peyi Lèzetazini. Malgre yo te ekri lèt sa a, sa pa anpeche Prezidan Donald Trump li menm soti desizyon sa a ki pwolonje sispansyon de viza yo jiska lòt ane. Pou anpil moun, desizyon sa a Donald Trump pran an se konseye nan kesyon imigrasyon li, Stephen Miller ki ta a la baz de desizyon sa a, paske mesye Stephen li menm se toujou yon nèg ki toujou pa twò renmen kesyon imigrasyon tou, e m gen enpresyon se sa k fè Donald Trump se li menm li pran kòm konseye. Anpil moun nan sosyete a, yo pè pou administrasyon Trump lan, li pa itilize kriz sanitè sa a pou l ka pwofite pran yon ansanm de desizyon ke petèt li pa t ap janm ka pran oparavan. Donk, si ou ta renmen al vizite Lèzetazini, chèche byen, chèche konnen ki tip de viza ke ou pral mande, yon fason pou pa pran refi depi davans oubyen pou pa fin fè tout preparasyon lè w rive yo di w dezole, ou p ap ka aplike pou tip de viza sa. Nou konnen Lèzetazini nan moman an se youn nan peyi ki gen plis moun ki enfekte ak kowonaviris lan. Se si ke poko gon volim touris vrèman ki prale, men se youn nan peyi ki plis vizite nan mond lan tou. Anpil moun ta renmen konnen l, sitou pou moun ki poko ale. Anpil moun ta renmen al vizite on pakèt sit touristik. An efè, nou konnen Lèzetazini resevwa anpil touris e ou menm k ap tande videyo sa, si w ap viv Lèzetazini, ou gon moun ki gen pou ale Etazini, mwen espere ou te aprann anpil e ansanm n ap kontinye swiv evolisyon enfòmasyon yo pou n ka kenbe w enfòme. Mwen renmen w anpil, n ap kwaze touswit pou lòt videyo.